Maten an m rive sou nou. Tou cho, tou flanm, tou limen. Ayy! Bato blagè nan kay la. Atis Dan Wouj. Sa se komedyen Dan Wouj. Bon, nou tout konn sa l ye maten an la, m pote yon, m pa pote anpil, yon ti blag m pot pou nou. Nou wè? Nou wè? Wè? Figi m chifonnen, m apèn leve nan dòmi. Nou wè? Hum! Nou ap wè dan m tou wouj. Dan wouj li ye. Atis dan wouj, ok. So, m pote yon ti blag pou nou maten an. Se 3 filozòf k ap fè yon diskisyon. Epi 3 filozòf yo, youn di, pyebwa yo avèk bèt yo, kiyès ki pi sansib? Youn di pyebwa yo, sa di bèt yo, youn di pyebwa yo. Epi gen youn ki ret an silans li menm. Li poze l, tout nèg ap kraze kò, pyebwa yo pi sansib, e pyebwa yo ba nou oksijèn, yo tèlman sansib, yo pa degaje gaz kabonik nan lajounen, yo degaje l leswa, c'est alors qu'on dit ne s'assoit pas sous un arbre. Lòt la pa menm di anyen toujou, li poste l. Sa, lè nèg yo pral alèz yo, epi yo di mesye, e kò vin ap fè, a misye pa janm di anyen li menm, bay opinyon pa w non. Misye di non mwen n ap kraze kò nou, m kite nou. E mwen, pa gen nou youn k ap franchi yon bon liy la non, m kite nou. Epi, yo di enben bay opinyon pa w non. Misye di daprè mwen menm, manman pitit ki pi sansib. Yo di a monchè, a monchè, a monchè, a monchè, monchè yon bagay serye. Di enben avanse nou an. Atè zou bagay la, misye di bon, sa k fè manman pitit ki pi sansib? Ou wè manman pitit, menm zong w ap manje w ba l ladann fò l pot lakay.